ke e m tonbe 3 fwa sou li. Men pipi a lan ren m, m pa t gen chwa, fò m te pipi. M vin kenbe m yon ti bout mi ki te separe m avèk 2 bandi ki t ap veye m. Si m pa t sur les ondes, m ta di w kèk bagay, men gen bagay ou dwe, pou kèk moun pa mouri, m oblije pa di yon seri de bagay. Men m panse jou a ap rive, w ap konn tout bagay nèt. Misyon, lè Bondye voye w an misyon, li pa janm fasil. Men l avè w. E si l avè w, pitit Bondye pa konn pèdi batay. M sonje m te pran yon desepsyon Miami sou pwòp albòm mwen. Li te senkyèm albòm mwen oubyen katriyèm? Senkyèm si je m'abuse pas. M gon moun ki fè m antre l di m l ap ban m kòb pou m pwodui albòm nan. Lè m antre li pa ban m kòb la. Sa te nwi m anpil. E pandan m te sou jenou m m ap plere yon dimanch maten, m te di m pa pral legliz. M te gon zanmi, li te vin chèche m, m di non, m ap rete lapriyè. Pandan m ap kriye, Bondye pale avè m, li di Bondye pa janm travay kont pitit li. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Se pa kòb la li t ap fè m kado. Li t ap jis ban mwen l pou m pwodui l epi m te ba l CD. E pandansetan, m te gen m al preche New Jersey, lè m rive New Jersey, kòb mwen te bezwen an, yo fè m kado l. M ta pral met yon dèt sou do m, Bondye retire dèt la. Pafwa nou plenyen pou sa nou pa konprann, tandike Bondye pa janm travay kont pitit li. M te son, e pandan m te nan men mesye yo, yo te respekte m anpil. Yo menm chante chante m. Lè y ap mennen m ale, paske m te fè, ann Ayiti, ou konnen jan l fè cho, m fè jounen anndan yon machin. M pa janm cho. Se yon bagay jiskaprezan m pa ka konprann. Anndan yon machin, nan yon enpas, yo vin di m pas retire vès ki sou a nan kostim nan. M di m pa cho, m p ap retire l. Nèg yo te trete m avèk respè. E m pa jiskaprezan m pa konn poukisa. M sonje lè y ap mennen m, priyè te nan kò yo tou. Sonje lè yo pral mennen m ale yon kote fè prè de 3, 2 zèdtan edmi ap kouri machin. Pou yo mete m atè kounye a pou m fè yon 30 minit ap mache apye. M pa ka mache. M te enpe fèb epi se yon bandi k ban m lebra k ap mennen m monte mòn nan. Sa k te biza, mwen m ap antre anndan yon raje lannuit. E Bondye te la. Nèg yo te di m ke yo t ap fè diskisyon, ou sot Jeremi, gen di se nan Sid, gen di se nan, antre yo menm bandi yo, avèk anpil respè, menm fimen nèg yo ap fimen, yo di yo p ap fimen sou pastè a, yo desann machin nan. Yo fimen, aprè yo remonte ankò. Gen youn ki di m, pas sa fè m mal wi lè w pa manje a, ou konn sa fè m mal anpil. Gen bagay yo di m m pa ka di l. Men jou a ap rive tout bagay gen pou, paske gen bagay kòm di w si m di l gen moun k ap mouri. Epi m ap ba w konsèy, pa fè moun konfyans nan lavi. Labib di w maudit soit l'homme et béni soit l'homme. Moun ki pa konnen w pa ka trayi w. Moun ki konnen w se moun ki konnen w ki trayi w. Lòm. E toujou met sa nan tèt ou, moun ou fè plis byen, li ka vin pi gwo enmi w. Kontinye fè byen. Ou pa fè l pou lòm, men ou fè l pou la gloire de Dieu. Men m di nou mèsi, pastè yo, frè m, sè m yo, Bondye mete m deyò. Demen si Dye ve ap fè m egzakteman 1 an depi ke m sòti. Alò, se te yon samdi wi, men w konnen ane a chanje. 26 la tonbe nan dimanch, men ane dènyè, se te nan yon samdi. M sonje, pandan m fè tout tan sa yo, m fè yon trantèn de minit ap mache pou m desann mòn nan. Yon bandi ki te kenbe m e byen vrèman avèk mwen. Kenbe m, li soutni m pou l al mete m sou yon moto. Epi, li di m, pase men nan senti m. Epi l gon zam sou li. M di, ou pa, sa pa new pou menm sou zam nan epi ou di m pase men nan. Li di, ah pastè, m konn deja konn ki moun ou ye. Bat kèlkeswa kote ou ye pou sanble ak Jezi. Sa sèlman m ta mande w pou fè. Mètdam p ap itil ou anyen. Si w se yon pastè, pran responsablite w devan Bondye. E sa w ye a pou l reflete nan lavi fidèl, nan lavi kominote kote w ye a. Ou pa bezwen bon moun pou moun, paske gen moun ki p ap janm renmen w nan lavi. Men bat pou ou menm konsyans ou toujou klè devan Dye. Men Bondye te fè m gras, jodi a m avèk ou, m te ka pa la wi, paske se menm legliz kote m ye gen anpil bagay, kok bagay, men m te jije nesesè pou m te avèk ou. M te di Maestro Andrade sa, kèlkeswa jan sa ye, m ap fè efò m vini. E Bondye fè m la, m te di l m p ap ka pran anpil tan pou m chante paske kò a poko fin bon. M pa t gen pwoblèm ditou non. Lè kè m pa jan. Dayè, kote m te ye a, si lannuit, se kòmsi dyab te vle anlve m tou vivan. Tou vivan. Men, Bondye fè m gras, kè m pa janm kase. Ou konn ki lè m vin gen pwoblèm? Se paske w te manke pran m ankò. Si m te fè 30 segonn deyò, m annik desann machin nan, m ap ouvè pòt machin nan, lè m gade yo gentan pwente sou mwen. Men yo kanpe, m wè yo, m gentan ouvè pòt machin nan. Si yo te annik avanse, m t ap gentan kouri antre. Yo kanpe, yo kanpe, yo desann vit, yo gade m, yo fin gade m epi yo fè bak a machin nan. Se lè sa a m vin kòmanse santi kò m pa byen. M pa t gen pwoblèm avan. Tout moun ap di m al lopital. M te gen 4 doktè, menm doktè isi anliy sou mwen. M pa t janm santi. M te mande poukisa, bon yo di m fòk mwen al. Se aprè ke m vin gen pwoblèm. Lè m wè pou kote m soti la pou yo te bezwen pran m ankò. Men, m pa ka kite yon pèp Bondye ban mwen poutèt bandi. Tout moun di m kite peyi a, vin fè kèlke mwa isi, m pa gen kè sa. Bondye di m yon branch cheve pa ka rache nan tèt mwen san volonte l. Petèt si gen bagay si m di w ou kapab pran l dramatize l, m pa ka di ke m te dwe kidnape. Men sa k te fèt la, Bondye te bezwen sove kèk moun, li te kite sa fèt. M ta swete Bondye ban m posiblite yon jou pou m kapab temwaye pou lemond antye tande ki Bondye n ap sèvi a. Bondye gran. E se lè sa m vin reyalize pandan m nan men mesye yo, m di, si w wè Bondye pa fè yon bagay, se vle l pa vle. Pa gen anyen Bondye vle fè l p ap fè. Menm lavi w ap voye kò a dwat a goch, si Bondye vle chanje lavi w nan yon segond l ap chanje. Peyi Dayiti w wè nan eta l ye, Bondye kite sa fèt, si l vle chanje peyi a nan yon minit l ap chanje. Bondye pa gen restriksyon pou li. Alò m vin rekonèt ke kò m pa t bon, se pandan an septanm. M te kot pastè Malory, byen ke m te di l m pa kapab, li di m pa jene. Bondye ap ba w. Bon, m te ale, li te mennen m ka yon medsen. Medsen an fè yon tchèkòp jeneral pou mwen. E lè l te fin fè tchèkòp lan, gen de bagay ki te etone m. Li di m ke sik mwen monte. E l di m fè tansyon. Pou m pa twò long avèk ou, m pa gen tansyon ale. Sa pa egziste. Sik la, se mwen k ap pran ti prekosyon, sa prèske soti sou mwen definitivman. Kounye a, se Bondye vin fè m medsen k ap montre moun kijan sa pou pran pou pwoblèm sik. Lè w fè sik, ou ka manje sa w vle, men fò w konn kòman pou trete kò w. Malerezman, se yon maladi ki trè kriyèl, men Bondye fè m gras. M gen anpil pastè, pastè sitou, anpil fidèl ki te gen pwoblèm sik, ki te vle fini avèk yo. Kounye a, lè m mande yo kòman yo, ah, sa se konsa ki bagay sik sa, ki bagay sik sa. Kòmsi pa gen anyen ki enposib a Bondye. Gen de bagay ki rive w, Bondye kite l rive w, se pou w kapab ede yon lòt ki gen pwoblèm. Antouka, Bondye mete nou deyò. Demen, si Dye ve, ap fè m egzakteman 1 an, 26 fevriye. Gon kantik ki di mwen pa t la pou m te viv ankò, se sa m konnen. Men Bondye fè jiskaprezan mwen la. M pa konn konbyen tan m rete. E lè m te sot kay doktè, fini a doktè a fin fè tchèkòp jeneral la pou mwen, Li te di m yon pawòl, li di m, Pastè, ou pa bezwen peye 5 kòb non. Nou fè tout bagay pou ou gratis. Etazini, se pa Ayiti non, New York. Li fè yon tchèkòp jeneral pou mwen. M pa peye 5 kòb. E pa mwen k t ap peye l, se t ap pastè Malory, men de tout fason, fè travay sa Etazini, m panse ke l t ap koute kòb. Li pa pran yon goud. Se lè sa m vin konnen ke li di m gen pwoblèm sik. M te ka pa.